Ebyen nenpòt sa k rive w nan lari a konnen e mwen tande. Ou ban m kalòt. Ou pran, nou pran nèt. Oh oh. Wè, si w pa deplase devan m nan la, w ap pran yon lòt ankò. Oh! M te tou deja prale. M deplase, epi tou jwenn mwen sou bon lè m. M ap voye frè m nan silvouplè tande. Enben oke, m ap tann frè w la tou tande. M ap tann ou. M ap ba 3 tout frè w la. Sa ki la, bro? Sa w gen bò bouch ou la? E jan w wè a, papa. Sa k pase? E pa w gen pansman? E jan w wè a, m blese, m blese. Avan yè menm, pandan m anba, m te anba baz, m t ap pase. E m te fè yon ti kanpe anba. Kounye a baz. Sa raz anpil wi menn. Kòman sa? Tonbe w tonbe menn? Pa tonbe monchè, tonbe, tonbe, kounya tonbe nan bouch m t al frape menn. Bat yo bat ou? Serye menn. Bat yo bat ou? Monchè, de twa nèg papa ki parèt anba yo simen kou sou mwen, yo simen kou sou mwen papa. Yo simen kou sou mwen menn, yo fè kò sou mwen. Kòman kite sa etranj menn, kòman nèg yo annik parèt sou ou konsa yo bat ou? Ou t annafè a nèg yo? M pa annafè a nèg yo non menn, men sèlman menn. Nèg yo parèt sou mwen jan yo di an kòmsi se pou defann yo fin bat mwen. Fanmi. Pou defann yo fin bat mwen. Ou t annafè a nèg yo se pou fanm ou t annafè a nèg yo. Konnen m konn pran fanm nèg yo. On ti fanm m t avè l depi byen lontan. M pa manzè ankò. Men gen youn nan fi yo nèg yo di an, m avèk youn, m avèk youn ladan yo vre. Sa k pase kijan w gade m konsa menm? Pale non, e tande m ap tande sa w ap di a wi menn. Alèz ou konnen menn m konn bay manti menn. Fanm sa ap di la menn. W ap esplike m yon bagay ou sispèk menn. Ou menm ki sispèk monchè, si m ap pale avè w. Talè, talè, talè. Ou di m konsa nèg yo vini yo bat ou pou yon fanm menn. Ki fanm sa menn? Talè, ok, kote m te ye? Kote m te ye menn? W ap ka vin rele m menn. Sa lè m te vini sa w t ap fè? E 4 nèg wi menn. Ebyen, menm 2 kout wòch m te ka fè monchè. Ou raz menn epi tou menn, 4 nèg vini, 4 nèg vini yo bat ou menn, ou te ka kanpe, sa ou kòm ou gentan nan san, nan san nèt, sa k anba men w lan touye l. Jan m ap gade w la, mwen sispèk. Antouka baz, m gon frè m menn, m poko esplike l bagay lan non menn, m pa konn kijan l ap pran sa menn. Kòmsi. Lè w esplike frè w la sa l pral fè pou ou? Gen youn nan nèg yo te konn ban m presyon deja, a yo di m t al esplike frè m nan sa, frè m nan te di m pou m bay vag Sa frè w la te di? Te di m bay vag, m te gentan bay vag deja. Kounya, men se menm nèg sa ki mete avèk lòt nèg yo ki vin bat mwen an. Pou fanm nan ankò? M poko esplike frè m nan sa, m pa konnen. Sa ka grav tou. Enben frè w la te di bay vag, bay vag menn ou gentan pran kou, pran kou nèt menn. Bay vag? Non monchè. Ou p ap bay vag? Sa ka grav. M pa konnen bay vag. Enben si w p ap bay vag, m ka kanpe avè w tou wi. E kolòn mwen ye, m pa ka lage w monchè. Si w p ap bay vag. Oh, alèz monchè. M ap kanpe avè w menn. Ou pa konn kot nèg yo rete, ou pa konn vizaj nèg yo? Ay, djòb mwen vin moun la non. Misye ap fè m ri. Kòman drama a menn? Non, mwen sispèk e kout sa w pran pa avè m. M pa abitye. Talè kòman sispèk la menn? Deja ou ka fè bouch mwen pete. M pran kou deja menn. M pa ta swete djòb mwen vin moun la non. Genlè m ap lage pye m wi menn. An yo kenbe w yo bat ou menn, m vin pale avè w bagay sa yo pou m kolabore pou n fon djèl a nèg yo kounye a w di m sispèk. Sa vle di mwen k voye nèg yo bat ou? Baz, m pa bezwen bakòp. Poukisa? M pa kwè nan Ayisyen frè m. M pa bezwen bakòp. M pa bezwen bakòp. Sa vle di, kou m pran men, m pa konn ki bò kou an soti. Ou wè sa m di w, m pa konn ki bò kou an soti. M pa kwè nan nèg frè m. M pa bezwen bakòp. Mèt ale frè m. Kite m detann may mwen frè m. Mèt ale frè m. Men m pa prese non men mwen sou bay. Lage pye w, lage pye w, lage pye w. Lage pye w. tout sa k rive m yo la? Tout se pou ou, ok? Kòman se pou mwen an? Se pou ou tout sa k rive m yo la vin arive rive m. Sa k fè sa? M di w sa deja. Pa rele m, pa ekri m. Kote w, waw. Pa manyen m, piti. Epi ou kole avè m twòp. Non. Woy, aranje kò w. Sa k pase? Kòman sa? Kiyès ki fè w aksyon sa menm? Ou fè mari w bat mwen. Mennaj ou bat mwen. Mwen menm? Wi. Mennaj mwen bat ou? Avrèdi m fin avè w. M di w sa deja menn. Waw. M di w sa. Abe, abès. Pou ton enfòmasyon m gen mennaj kounye a, ok? Kiyès ki mennaj ou menm? M gen mennaj. M te just avè w m pa avè w ankò, ok? M mete w alèz deja so. Konprann! Ou serye a sa w ap di yo? Sispann menn, pa manyen m. E jan m di w la wi. Wi. A m byen tape misye, m sispèk m byen tape misye men. A ou byen tape. N ap bay misye ankò. Gade nèg yo! Sa k gen la? Ey! Sa k pase la mesye? A ba l nan poze. M sot wè misye, m sot wè endividi a anlè a. Oh, kòman w wè l? Hein? Kòman w wè misye? M wè bò djòl li tepe. Ey! Mesye, ban m di nou yon pawòl. Talè, talè, talè misye. Kòman bò. M panse m beton je misye wi menn. Ah, nou manke bat misye menn. Misye ap ban m, e di misye ban m yon deriv lòt bò a ankò mesye. Pa ti deriv non. Fòk nou bat misye ankò. Fwa sa mesye, fwa sa mesye talè. E kenbe n ap kenbe misye pou m fout misye baton. Sa w konn sa k pase menm? M wè misye. M fè kòmsi m pa konn anyen. M vin rive sou misye, m ap pale avè l, m mande misye sa l genyen, bagay sa yo. Vwala. Men nou konnen menm, m tèlman ap griyen dan m menm pou m janm wè misye bagay la menm, misye genlè di, e sa w gen w gade m konsa? M gade, m ap gade misye yon jan, misye di l p ap bay vag non. Misye di konsa, fanm misye a l ap bay vag men pa m nan, li p ap bay vag. Li pa gen moun k ap ka fè l kite l. Plan kòmanse mache, bèl te di, Kounye a e pa w la. Non, n ap tape misye pou n fè l bay. Li pa okipe l, bro, li poko pran. Non, lòt patnè a, ou konnen se yon kote misye ye, dèyè m t al dèyè misye. Donk, ou pa misye pa t nan menm zòn avè m menn. Se m te di nèg la pou n al di yon bagay menn. Waw, Angel m di w pa manyen m. M pa alèz si m pa manyen w non. Chita, mwen m pa alèz lè w manyen m, ok. Poukisa w ap fè tout bagay sa, Bès? Angel sispann. E mwen menm ou wè la, m tou gen tout pwoblèm mwen la, waw. M gen tout pwoblèm mwen la, ou vin nan fès mwen ankò, pa vre? M ap kite la pou ou. Ah, lage m. Bès, ou konnen m renmen w. Sa w konn sa misye fè m? M wè misye bay, men nou konnen nan e kolòn mwen te ye. Kounye a m di misye konsa e o n ap met o kòman fè yo bat ou n ap met ansanm. N ap met m ap met avè l men ya pou nou tape nèg yo. Kounye a lè li t ap bat bounda lè n rive yon kote m t ap fè n t ap kite nou bat li vwala. Misye di konsa o m pa bezwen m pa bezwen moun bagay m gon frè m la m pral rele frè m nan mwen m ap fòk n ap ka jere sa paske ayisyen e trèt. M konn frè l la, frè l lan pete vi wi. Ay frè l la, n ap bat li. Bwa kale monchè. Mi, konn sa k vin pase konnya? Bat nèg a, a frè l la, e pa yon bagay konsa konsa tou non. Kon a ki, si frè a pa pral dèyè, si frè a gentan sispèk li pa ka djèl, li ka liye yon lòt nèg wi. Frè a pa konn nan bagay sa, frè a pa konn anyen nan bagay sa. Nèg sa yo pa eklere pou bagay sa yo tankou yon bandi menn. Nèg sa yo pa konsa. Ban m di w ankò, misye vle, misye sispèk mwen wi menn. Sa k pase? Mwen m ap bat misye, m ap foure tèt mwen nan bagay la nèt, m pa ba kote ankò non. Fòk misye bay fanm sa vag. Ou konn sa m ap fè? Kòm m pa t bat misye, m ap tou bat li. Vwala menn. Oh! Bès? Sa gen nan bouch ou? Pa gen anyen non baby. Pa kache m non. Sa gen nan bouch ou? Baby pa gen anyen. Sèlman avan yè m tonbe epi m just fin tonbe epi bò bouch mwen blese. Tonbe pou ta tonbe pou ta fè gwo mak sa bò bouch ou. Pa ban m manti non. Sa w gen bò bouch ou Bès? Ou konnen m pap ba w manti cheri, pa vre? Non, ou pa ka di m tonbe w tonbe ki fè gwo mak sa. Ki pa w pral fè pou tonbe pou gen gwo mak sa bò bouch ou an? Ok babe. Ou mèt cool. So, avan yè, e, pandan m tou pre lakay lan, epi m te kanpe. Kounya, se menm moman m wè 3 nèg ki parèt sou mwen. Pandan m wè 3 nèg parèt sou mwen, epi yo kòmanse simen kou sou mwen tousa. Konn sa vin pase konnya Keby? Ou pa renmen a fanm nan menn. A di menm ke w ta bat nèg la, li kite fanm nan. Ok, men sa n ap fè. M ap kenbe misye, n ap fout l yon presyon. M ap di misye, depi l pa fè m renmen a fanm nan, n ap touye l. Yeah, ok, ok. Ou konprann li? Sa bon. Sa vle di li pral koze pou ou kounya. Vwala, n ap met misye sou tansyon. Sa vle di depi l pa fè sa kote nou jwenn li n ap bat li. Dayè m konn lakay li, depi l pa fè sa n pral lakay misye n pral bat li. Yeah, yeah. Oh! Ya, sa m pa konn sa m gen avè yo, epi aprè, lè yo fin ban m kou, epi y ap di m ke se pou yon fanm yo bat mwen. Oh, baby, sa pa ka rete konsa non. Sa vle di ou pa menm nan anyen avèk nèg yo pou yo fè gwo tou sa bò bouch ou? Anyen cheri, m pa gen anyen avè yo. M pa gen anyen avè yo. Just, jan ke m di w lan se konsa bagay ye. Oh, kèt. Kòm ou di m, ou gon frè ou pral kote l, mwen menm gon frè m e m alèz avè l epi m di l sa tout bagay ap jere sou de ti chèz. E vre? Wi, m ap jere sa pou ou. Ebyen ok babe, m pap rete non, so, kòm ou di m ou gon frè w ki ka ede m jere sa, m pral kot frè m nan, sa w panse? Epi, ya kole tèt yo ansanm, si yo ka ede m jere sa, pou yo ede m jere sa. Pa gen pwoblèm. Selon repons frè m nan ban mwen kounya. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok babe, m pap rete non. E antouka, M te gon bagay pou m te di w pitit. Sa l ye la cheri? Ah, baby, ou pa di m, non, pa di m e kè m ou pral fè kontan, jan ki m gentan. E pa kè w m pral fè kontan non, m rankontre avèk yon jèn fi pitit. M aprann ke m tande l renmen ansanm avèk ou. Ah, m kase met nan men l. Sa w di a yon bon bagay. Eh, sa n panse mesye? Nou talè mesye. Alo? Kouman m te sipoze delache dwèt sa yo? Ah, m pa lakay la non. An m ap rive sou ou kounya. Mesye, m gon apèl la, yon ijans. Yeah, m ap vini. Yeah. Avè m? Oh wi. Bon, cheri, ou konnen sèl mwen m gen. M konn sa. Si mwen kapab yon moun ki sou kou oubyen yon moun Wi, e sou kou, m gentan konn sa. Manmzèl e sou kou l ye. E sou kou l ye. Ah, m pa kache di w sa, m mete nan bòl li pitit. Ah. M konn sa. Nan devire l ap devire fè, ap vin fè ti makak akò l, fout l yon kalòt. Vrèman? Wi. M konnen, m konnen. M konnen pou ou cheri, pa gen anyen ki enposib. Tout sa w vle m fè pou ou, m ap fè l. Ok baby, so, n ap pale, dakò? Ebyen ok. Dakò cheri. Fè pridan, m ap tou al jere bagay frè m nan pou ou, tande? Dakò. Ebyen ok.